Si w se yon paran k ap travay di, timoun ou al lekòl ou pa gen ase tan pou w kapab veye sou li, ou remake timoun sa a kòmanse ap chanje karaktè nan kay la ansanm avè w. Men ou sispèk gen moun k ap rele l nan telefòn, ou pa fin twò konprann konvèsasyon k ap fèt yo antre li menm avèk timoun sa a. Ou ta renmen konn ki apèl ke l ap resevwa oubyen ou ta renmen tande ki apèl ke timoun sa a ap resevwa? Jodi a m pral montre w yon senp kòd ke w kapab fè nan telefòn pa l lan pou w kapab kapte liy pa l lan pou mete nan telefòn pa w lan. M pral montre w. Kapte liy telefòn pitit ou, li trè fasil. Kisa w pral fè? Ou pral pran telefòn timoun sa a. Ou prale nan kote pou fè apèl lan, w ap tape etwal 21, etwal nimewo pa w. Sonje byen, etwal 21, nimewo pa w. Se pa nimewo timoun nan, se nimewo pa w. Lè w fin mete nimewo pa w, w ap peze dyèz epi w ap voye l ale. Si sa sa pral fè pou ou? Nenpòt apèl timoun sa a genyen, ou menm nan telefòn pa w lan, w ap resevwa apèl lan tou. Si gon bagay k ap di, w ap kapab tande. Sonje, se telefòn pa timoun nan pou w pran, se pa pa w lan, w ap pran pa l lan. E lè w fin pran pa l lan, w fè etwal 20, 21, etwal nimewo pa w, epi w peze dyèz, ou konekte liy telefòn pa w lan avèk pa l lan. Nenpòt bagay ki on ti jan sispèk k ap pase avèk telefòn pa l lan, ou menm kòm paran, w ap gen aksè pou tande l. Pa bliye pataje videyo sa bay nenpòt paran k ap travay di nan Etazini oubyen whatever peyi ke w ap gade videyo sa. Ou ta renmen gen kontwòl timoun ou ki gen yon telefòn nan men chak jou, chak swa, ou pa konn sa ke l ap regle, ki moun k ap rele l, oubyen lè l al lekòl, pataje videyo sa ba li. So, li vrèman ap enpòtan pou yon moun konnen jan de bagay sa yo. Pa rapò avèk kounye a, timoun yo vrèman danjere ak telefòn ki nan men yo k ap fè yo fè de koze ki pa vrèman apwopriye pou paran. Ok? Pataje videyo sa bay nenpòt moun e pa bliye abòne avèk chanèl la paske nou toujou gen de videyo konsa ke n ap pote pou menm pou n kapab anseye w de bagay ke w pa konprann oubyen ke w pa konnen ki ap bon pou ou, ki pou fè w konnen gen de bagay ki kapab vrèman ouvè zye w sou pwòp pitit ou. Babay tout moun! Randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo konsa ankò. Peace.